Sa Wendyy ap fè nan mizik, gen nèg ki te la avan Wendyy poko janm fè menm. Paske Wendyy, kisa Wendyy fè? Wendyy ap vann yon imaj, nèg la ap vann yon bagay ke moun pa janm konnen, l ap bat pou li fè moun rekonèt. Chak moun ou tande Wendyy nonmen non yon mizik, se yon moun ou pa janm konnen, se sèl Wendyy ki ka fè w dekouvri. Lè w tande Wendyy nonmen non yon moun nan yon mizik, ou tande l di yon mo nan mizik, ekri mo a epi fè rechèch la pou wè. Sans Limite Show! Pla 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 pla! So nou lan kay la, se pa yon videyo reyaksyon, men sa a m espere ou tande l. Pase nou pral pale de yon moun ki pi popilè nan etchemay ayisyen an, ki se Wendyy. Chinwa yo. Se sou chinwa. E fò m di w sa, si ou se yon chinwa, fòk ou gade videyo a. E si w poko chinwa tou, gade l, pase pou w ka repanti. E sa m pral pale de li a, de yon fanatik e chinwa ki t ap pale, e pou m moutre w nan ki nivo nèg yo renmen mizik, nèg yo konprann mizik tou. Paske depi yon moun ou fè pati de chinwa, ou pa ka pa konprann mizik. Wendyy se yonn nan atis, depi l lage, li pral lage tou, tout entènèt la se li menm. Si m di nou yon bagay timoun nou p ap kwè m. Ou pa konn avan e avèk tout moun m abòne sou TikTok, sou entènèt la, sou tout rezo a. M prèske pa jwenn yo. Sèl bagay Wendyy, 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 m di sa k ap pase. E yon moun tou, ou te mèt te soti kote w soti a, depi Wendyy pral lage, ou potko konnen l, ou gen pou konnen l, paske w ap rive sou videyo l kanmenm. E se yonn nan bagay anpil moun pa ka konprann, yo pa vle ba Wendyy respè a. Wendyy, Wendyy di li pral lage la. Anpil moun kòmanse ap sote. Bon, antouka, e sa m pral di a, e ban m kite l pou pita. Ann tande vwa avè m de yon fanatik e chinwa ki t ap pale, kòman tout bagay yo t ap bay. Mwen sa konprann mwen menm m rayi yon pakèt fanatik tèt anba. Lè yo pa pran san yo pou yo konprann mizik, lè nèg la soti mizik ay yo konn di yon pakèt wi divèsyon, bagay k ap pale. Nèg yo pa konprann mizik, yo pa konprann mizik, nèg la pa konprann mizik an tou. Paske kisa Wendyy ye? Wendyy s on jeni nèg la ye. Konprann Wendyy s on jeni. Konprann Wendyy s on dye dè dye nan mizik nan etchèmay nan rapè tout moun konnen Wendyy sa Wendyy ye. Paske sa Wendyy ap fè nan mizik gen nèg ki te la avan Wendyy poko janm fè menm. Paske Wendyy kisa Wendyy fè? Wendyy ap vann yon imaj, nèg la ap vann yon bagay ke moun pa janm konnen, l ap bat pou li fè moun rekonèt. Chak moun ou tande Wendyy nonmen non yon mizik, se yon moun ou pa janm konnen, se sèl Wendyy ki ka fè w dekouvri. Lè w tande Wendyy nonmen non yon moun nan yon mizik, ou tande l di yon mo nan mizik, ekri mo a epi fè rechèch la pou wè. Ant se yon rapè, ant se yon bòs pent, ant se yon jeni, ant se yon ekriven, sa vle di misye konsèy fè mizik. Tankou kote pou non, pou tit a mizik la, kote k rele Picasso a, moun ki pa konnen yo gentan pran, yo gentan di oh Picasso a se pike yo pike moun. Yo pa konnen vre. E kisa Picasso a ye, se yon bòs pent, konprann, yon bòs pent, misye se yon espanyòl misye ye. E sa vle di, sa vle di, e timoun, Sans Limite Show pou moutre nou nan ki fason lè yon moun fanatik yon moun pou moutre w gen de bagay li konprann, si ou menm ou pa fanatik moun nan ou p ap janm ka konprann li. E lè mizik Wendyy a soti, anpil moun kòmanse ap kritike, sa k ap bay vèsyon pa yo, tout nèt ap bay vèsyon pa yo, men yo pa vrèman konprann vre. Paske lè Wendyy, jan fanatik la di la, lè Wendyy lage yon mizik, li pa lage l konsa konsa. E sa fè l ka pran 3 zan, 2 zan, 1 an avan l lage yon mizik. Poukisa? Nèg la pa wè l rive nan estidyo, nèg la rete, ap fè yon bann bri, yon bann rim san valè, non. Ou konprann sa m vle di w la? Ay gen nèg ki pou rantre nan estidyo a, nèg la, li wè rad la, li kòmanse chante, li di rad sa se pou mwen, li sesi sela, men, sa vle di rim yo pa gen frap vre, men lè Wendyy ap lage, e jan fanatik la sot di l la, sa vle di lè w wè Wendyy di yon mo nan yon mizik, ou mèt al chèche tradiksyon, oswa ale nan yon liv ki rele La tragédie des siècles, w ap konn siyifikasyon l, oswa nan yon, kòman. Kòman yo ka di sa menm? Kòman bagay sa konn rele menm? Tankou lè ou pa konn, lè ou pa konn, yo di yon mo, diksyonè. Ya, vwala. Tankou lè yo di yon mo, ou pa konprann li, w al nan diksyonè, w al chèche l. Sa vle di, gen anpil moun ki kòmanse ap kritike, k ap pale, ki te deja t ap pale de Wendyy, men yo pa vrèman konn kiyès ki Wendyy a vre. Men daprè ou menm, èske w wè moun sa yo gen limit yo vre? Èske moun sa yo k ap pale, pale, blablabla yo, èske w panse yo konn Wendyy vre? Yo, sou rezo a, w ap toujou twouve moun ki konnen, moun ki pa konnen. Paske depi moun nan gen yon telefòn nan men l, li sou rezo a, li santi li gentan, swa li gentan yon kominikatè, li se yon enfliyansè, li gen yon paj ki gen 10 000 moun, li gentan panse se yon medya li ye, ou konprann sa m di w la wi? Alèz. Depi yon moun, li vle kòmante nan tout sa k soti nan rezo a. Ou konprann sa m di w la? Menm si li pa konnen, li pa gen yon ide de sa k ap pale a, li bezwen kòmante. Li bezwen kòmante. Jis pou li fè santi ke l la tou, e li ka pale tou. Pandansetan ke li pa konn sa y ap di a. Sa m vle fè w konprann nan, gen anpil moun k ap kritike Wendyy, y ap kritike sa yon, kòman m ta di w sa, kòman w di sa? Yo te deja ray li deja. Non, yo pa ray yo ray li. Yo pa gen yon bi klè ki fè y ap, pou ki y ap kritike nèg la. Ou konprann sa m di w la wi? Gen anpil nan yo tou, y ap kritike l paske yo pa fanatik nèg la. Ou konprann sa m di w la wi? Mwen m p ap kache di w, rapè ayisyen, m tande mizik ayisyen, m p ap di w Wendyy se rapè prefere m. Ya. Men m admèt Wendyy se yon rapè ki trè fò. Ki trè fò. E aktyèlman la, si m ta rive yon lòt peyi oubyen yon lòt kote y ap mande m ki rapè ki reprezante nou aktyèlman la nan peyi Ayiti a, m ap di Wendyy. Menm si m pa fanatik li. Ou konprann sa m di, menm si m pa fanatik li, m ap di Wendyy. Alèz. Paske se li ki nimewo 1 an Ayiti. Alèz. Lòt nèg yo ka fè rim pi fò ke li, ou konprann sa m di w la, e kite de fraz pi fò ke li, men se li ki nimewo 1. Nimewo 1. Paske depi l lage yon mizik, tout pèp ayisyen an ap tande l. Ap tande l obligatwaman. E fò m di w tou. E se tann y ap tann pou yo lage mizik la, pou yo kòmanse di men king lan, men king lan, kòmanse di, yo toujou swaf misye. Wi. Menm si l fè 2 zan, 3 zan, 4 an. Li pa janm lage, fanatik yo toujou swaf misye. E se sèl misye ki gen pouvwa sa an Ayiti. Alèz. E pou sa m di w misye nimewo 1, menm si ou pa fanatik li fò w admèt li nimewo 1. Ou konprann sa m di w la wi? E li ki nimewo 1. E youn nan bagay tou m ap di w, si li ta gen malè youn nan atis ayisyen apa de Wendyy al fè sa Wendyy ap fè a, tankou pa egzanp ta di w pou l rantre tèt li pou 3 zan, 2 zan, 4 an, y ap tou bliye l sou rezo a. Sa e klè. Non, talè, talè. M pa kouri di sa non. Paske Wendyy, li vin ak estrateji maketing sa anvan nèg yo. Ou konprann sa m di w la? Li gentan gon avantaj sou nèg yo. Men paske si nèg yo entelijan e yo vin ak menm estrateji misye a, yo ka choke. Paske tout moun ka anplwaye yon estrateji pa l. Nèg yo ka jis pa kopye menm estrateji pa misye a. Men yo ka vin ak yon lòt. Li ka fonksyone pou yo. Konsa tou yo ka kopye sa misye fè a, li fonksyone pou yo men pousantaj pou l fonksyone a ap mwens. Ap mwens. Paske Wendyy deja fè l, e si yo fè l ankò, popilasyon ap vin di konsa se kopye y ap kopye Wendyy. Se kopye, egzakteman. Men nèg yo ka fè l menn. Paske Wendyy, sa Wendyy fè? Wendyy, depi lè kòmanse, li gen pwoblèm a medya. Wi. Ou konprann sa m di w la wi, li gen pwoblèm a medya, medya pa vle poste l. So, li menm li vin fè tèt li parèt devan fanatik yo, ke menm si medya yo pa avè l, li menm ak sa l konnen an, e fanatik yo ap pi fò ke medya yo. Ap pi fò. E lè fanatik yo vin wè sa, non, non, ban m fin tou. Lè fanatik yo vin wè sa misye pwopon yo a, pou yo fè a, ap fonksyone, fanatik yo kanpe avè l. Pouki yo di w sa? Si misye di, si nou ini avè l, medya yo p ap vo anyen, se pa l la k ap moute. An nou ini. An nou ini! Epi vin gen yon baz fanatik ki fyè a li menm. Ki fyè. Menm si medya pa poste yo, fanatik yo menm ap pran rezo pa yo, yo poste misye. Alèz. Ou konprann? Yo vin fyè a misye. Kounye a, medya pa gen okenn pouvwa pou yo bloke Wendyy ankò non. Non. Alè menm moun yo k ap swiv medya yo, se yo k ap poste Wendyy ankò. Se yo k ap poste Wendyy. Ou konprann sa m di w la? Alèz. Apre sa, li te vin gen yon pwoblèm, m pa konn ki pwoblèm li te vin gen, li te Ayiti, apre sa li soti, li pa janm rantre ankò. Men li toujou ap lage mizik, epi toujou ap frape nèg yo, ba nèg yo ti zoklo, pa! Ti frape lòt, teke misye, teke isit. E chak li teke nèg yo, li teke nèg yo fò. Li ke nèg yo fò. E fanatik yo wè lè nèg yo reponn, yo pa reponn ak fòs tou. Sa fanatik yo di, ah, misye genlè pi fò ke nèg yo. Manti! Se pa vre. E nèg yo pa byen konn, konn sans, yo pa pran sans bagay la. Yo pa pran sans gè a. E fò m di w tou, Wendyy pa kite fanatik mennen l, se li k mennen fanatik. Nèg yo, se yo menm ki kite fanatik k ap mennen yo. Konprann sa m di w la wi. Ou pa wè pafwa tankou lè Wendyy pap, Wendyy lage, epi lòt si moun ki pa fanatik Wendyy a, kou wè ale al kote al fè kòmantè, sesi, sela, sesi, sela, ou konprann wi. Sa vle di y ap dirije nèg la. Lè w nan sosyete, toujou gon prezidan. Alèz. Si pa gon prezidan, gon minis. Gon wa. Ay gen peyi ki gen wa, gen peyi ki gen prezidan. M pa konn ki lòt bagay ka gen, men toujou gon lidè. Gon lidè ki an tèt. Ou konn sa m di w la wi. E menm jan nan rap la, lè w rapè, ou sipoze gon kominote. Se ou k lidè a. Se ou k lidè a. Ou se atis Kendy, tout moun yo k ap swiv ou a, ou se lidè yo. Ou se lidè yo. Sa w di yo se sa. Ou di mesye demen si Dye vle n ap reyini tèl kote. Tout fanatik yo tande lidè a epi yo reyini kote a. Yo reyini. Ebyen se sa Wendyy vin gen nan li menm kounye a. Li vin gon baz de fanatik ki fyè a li menm, k ap mouri pou li nan nenpòt batay li pwale. Pa mande Bondye, Wendyy t ale yon jou li di konsa, demen si Dye vle m pral fè yon batay sou TikTok. Imajine sa m ap di w la, demen si Dye vle m pral fè yon batay sou TikTok. TikTok, lòt nasyon mèt fèmen sa, ti Sendomeng, nèg ki popilè, mèt fèmen sa. Ayisyen sa kraze sa plat. Plat. Tout chinwa yo ap anvayi TikTok la. Sa k gen kòb, sa k pa gen kòb, tout ap anvayi. Paske misye gen yon kominote ki fyè a li menm, e sa l di se sa. Donk se sa nèg yo manke gen, nèg yo manke gen yon baz de fanatik ki fyè a yo menm, ki kore nèg yo nan nenpòt sa yo kanpe a. Ou konprann sa m di w la wi? Alèz. Chinwa yo, chinwa yo anpil men. Chinwa yo anpil. Di m ki nèg ki gen yon kantite fanatik menm jan ak Wendyy an Ayiti? Non, pa gen. Ou konprann sa m di w la wi? M pa di li enposib non, li difisil non. Pa gen. Men, pou le moman non. An nou konpare gwo atis yo apa de Wendyy. Baky. Kòman yo rele fanatik Baky yo? D86. D86, èske se w ap pase yon kote, w ap di 10 nèg, w ap wè 10 nèg oubyen 10 moun kanpe, w ap di konbyen nan nou ki D86 86 la? Pa gen youn k ap reponn. Tout nou ka jwenn youn ki di, ya, m fanatik Baky. Men Alèz. Konbyen nan nou ki chinwa la, mesye? Tout ap leve men. Majorite ap leve men. Tout ap leve men. Paske yo konn sa ki chinwa. Chinwa yo anpil. Ou konn sa m di w la, fò w kreye yon baz de fanatik. E Ki fyè a ou menm. Gade, Wendyy kòmanse, depi ki ane misye kòmanse fè mizik? Depi, wè, pa 2013. 2013, an nou mete 2013, li kòmanse ak mouvman sa, chinwa. Chinwa. Men nou nan 2025. Chinwa. 12 an, ak kominote sa moute. Imajine w gen nan fanatik yo aktyèlman ki fanatik misye ki vin granmoun a misye. Depi lè misye te kòmanse, li te twòp tan, gen nan yo ki te gen 12 an, kounye a gen nan yo ki gen 25 an. 25 an. A depi a 12 an yo fyè a misye. Ou kwè si misye di jodi a, y ap fè yon bagay pou moun sa pa kanpe avè l? Alèz. Y ap toujou kanpe avè l paske yo, depi anba yo sou sa misye menn. Alèz. E se sa lòt fanatik yo pa gen avè l yo. Lòt fanatik, lòt atis yo m vle di w pa gen. Lòt atis yo pa gen fanatik sa yo. Pa gen fanatik sa yo vre non. Sa fè, men pwoblèm nan ki arive genyen an, sa fè lòt atis yo pa gen menm fanatik ansanm avè Wendyy. Yo kite se fanatik yo ki mennen yo, se jan w te di talè a. Ou se lidè, se ou k pou konnen, se ou k pou pran. Ou konprann sa m vle di w la wi. E lè Wendyy ap ba. E fò m di w yon bagay. Tande sa m pral di w la. Menm jan w te pran konparezon an. Si Wendyy di li pral fè yon live TikTok, li pral fè yon gè sou TikTok la. E lè m di w si Wendyy ap fè, paske se bagay sa ki pi alamòd aktyèlman, fè live sou TikTok. Ou konprann, se pa paske se live TikTok ki ka fè senpleman. Sonje dènyèman li te fè yon live sou Instagram, se kraze li te kraze sa. Wi, se peye pou te peye pou vin gade. M di w TikTok la aktyèlman paske se sa k alamòd, tout sa, se sa moun ap fè kounye a. Sa vle di si li di demen si Dye li pral fè yon batay la. Fò m di w, menm moun nan moman kounye a la w ap tande, ou wè ki siperyè sou TikTok la nan kominote pa nou an e an Ayiti, se menm yo menm ki pral sipòte l ankò. Yo. Bagay sa se yon bagay inesplikab, ou pa ka konprann. Ban m ba w egzanp. Wè, Wendyy, a fò w ka konpare nèg la ak lòt nasyon, ou konprann sa m di w la wi. Alèz. Etazini gen anpil rapè. Anpil rapè. Anpil, anpil, anpil rapè. Men depi w di Etazini ou kòmanse pale de rap, fò w pale de Tupac. Tupac. Mwen, opinyon pa m wi, m pa konnen konbyen moun k ap dakò avè m, konbyen moun k ap kont mwen. Men depi w pale Ayiti de rap, menm jan Etazini yo pale w de Tupac, oubyen yo pale w de Jay-Z, ou konprann Kanye West, Ayiti fò w pale de Wendyy obligatwaman. Obligatwaman, depi w ap pale. Gen papa rap wi, Fantom, tout moun gentan bay respè a, se papa rap. Papa. Men, i vin gon gran diferans ant papa rap la ak King. Ak Wendyy. Wendyy kite papa dèyè lontan. Anpil moun pa dakò sa m di a non. Non, sa fè yo pap dakò pase, ban m di w, yo gen yon bagay nan kè yo, se jan w te di talè a, yo rayi Wendyy. Y ap kritike l men yo pa konn pouki vre. Sa vle di verite a, verite a. Gen pafwa ou rayi yon moun, ou pa konn pouki ou rayi li non. Wi. Li jis gon, depi ou wè moun sa, ou di shit, sa m boulvèse men. Men ou pa konn poukisa. Poukisa? Gen anpil nan moun yo ki rayi Wendyy sèl konsa. Sèl konsa. Yo pa konn pouki yo rayi misye. Se pa pou anyen, sèl konsa. Se pa paske mizik la pa bon, se pa paske misye awogan, yo pa konn poukisa yo rayi misye. Yo jis konsa, tout moun avè misye, mwen m pa ka avè misye, m rayi misye. M rayi misye. Ou konn sa m di w wi? Sa w konnen m apre la, lòt jou m sou TikTok la, gon nèg ki di konsa, avan n al kritike dènye mizik Wendyy lage a, senpleman, tande l nan bon kas wi, avè l nan bon bosin. Kounye a, ann kite de konparezon ak nèg yo. Ann antre sou mizik la misye lage a. Sa w panse de mizik la? Monchè, e mizik Wendyy lage a, se yon bèl mizik. E videyo reyaksyon mizik sa ap disponib sou Sans Limite Show. E m ap envite tout chinwa vin gade l. Pase nan moman kounye a la, se nou menm ki nimewo 1 nan fè videyo reyaksyon nan kominote ayisyen an. E mizik Wendyy a esplike anpil, anpil bagay. Pote m atansyon. Jan m te di a yon moun ou chinwa, tande sa m ap di a. Si w pa chinwa tou, tande pou w ka konvèti. Konprann? Se menm jan w tande levanjil la, ou asepte l, ou menm ki poko tande l la, w ap kritike l, tande anvan w kritike. Mizik Wendyy a gen anpil sekrè kache dèyè l. Mizik Wendyy a esplike anpil istwa. Men, pou konprann istwa sa yo, se pa tande enstriman mizik la non, avè pawòl yo epi yo soti nan zòrèy goch, soti nan zòrèy dwat non. Rantre nan zòrèy goch epi soti nan zòrèy dwat non. Li gen de mo Wendyy di, jan fanatik la di l la, Picasso a, gen anpil moun ki di se pike Wendyy vin pike, men non. Non Picasso a, lè w al chèche l, se yon non yon atis pent. Atis pent. Misye rele Pablo Picasso. Picasso. Yon espanyòl. E lè fini chak ti detay ki nan videyo mizik Wendyy a, m pa konnen anpil moun si yo fè remak la menm jan avè m, pase mwen menm se yon direktè videyo, m toujou ap gade, m toujou, depi m ap gade yon videyo, m toujou ap pran le swen, m ap gade videyo a. Pafwa m konn gade videyo a 3, 4, 5 fwa menm. M fin tande pawòl yo, m gade imaj la. Ou wè rad ki te gen e tankou rad koulè a, rad gwo koulè a ou wè Wendyy te mete a nan sèn nan. E kote l te di e li pa gen esplikasyon sou sa. Ok, ou wè la, se Mechans-T li voye, kòman m kapab di sa, li voye omaj, omaj Mechans-T nan videyo a, nan mizik la. Rad la w wè l te mete a. Epi nan rad la, si n ap byen gade, gon kote n ap poz nan videyo a, nan rad la, n ap wè tankou yon estratèrès, tankou yon ti balèn limen, epi gon ti bagay anba, tankou ti bagay estratèrès yo ki anba konsa. Sa e sinifikasyon e de bagay estratèrès ki vin esplike yon istwa ki pase, men nou youn pa konnen. Sa vle di gen anpil bagay nan videyo mizik la Wendyy pale la. Ya, m konprann. Gen anpil bagay ti detay kache dèyè videyo a. Kache dèyè videyo a. E pou n ale pi lwen, nan albòm nan ki pral lage la, pral gen koze, gen anpil ti detay. Sa vle di, sa fè m di nou Wendyy se yon atis, e li pa soti, lè w wè nèg la fè 3 zan, 4 an, ou wè l pa soti mizik. Pa vin moute sou entènèt la, ke se di ok, o chinwa yo mouri, chinwa yo sesi, o yo p ap vin resisite mò, e sa anpil moun toujou di. Epi anpil moun, san dekoupe pawòl la, anpil moun toujou ap di konsa, o depi Wendyy bezwen yon 100 000 dola, o li razè, li vin fè mizik, li vin soti tèt li. Men non, bon ou menm k ap gade a menm, ou bezwen 100 000 dola ou pa vin fè l ou menm, soti tèt ou fè l. Gade, ou wè Wendyy, jan m te di w deja, li gentan gen yon avantaj sou nèg yo. Alèz, depi anlè monchè. Paske li vin ak yon estrateji ki fonksyone 100%. 100%. Li toujou fè fanatik yo swaf li. Anpil, anpil, anpil. Pou lè l lage, pa gen ratman. Ou konn sa m di w la wi? Lè misye fè 1 an, oubyen an nou pa fè pale de ane. An nou pale de misye fè 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, li pa janm lage yon menm son, grenn mizik, espre l fè. Wi. Se yon espre l fè menm. Li konn sa l ap jere a. Pou fanatik yo swaf sa. Epi ka swiv jan lòt moun yo ap pale de li menm. Ou konn sa m di w la wi? De li menm. De kòman lòt atis yo ap konpòte yo. Wi ya. Pandan atis yo nan tout tan sa y pa lage yon mizik ap fè vye bagay oubyen ap kòmante mal dèyè do l, li menm lè y ap lage kounye a y ap pwofite. Li tèkste. Nan mizik li pral lage a, li tou pase di men sa w te di lè m pa te la. Men sa w te di m lè m pa te la. Men sa m voye pou ou pou w ka trap pandan m vini an. Pandan m vini an. Ou konn sa m di w la wi? Epi l ap tann repons ou. Epi y ap tann repons ou. E l konnen fanatik yo ap kanpe avè l. Pa gen lòt, tankou, on egzanp, ou se, an mete. On chinwa. Ou se yon, bon, non, non. 286. Ou se pitit Jan. Ya. Ou se pitit Jan, a vre. E Jozye bò kote w. Nou twa la. Jan ou menm pitit Jan. Non, ou se pitit Jan, ou menm pitit la, Jan la, Jozye la. Nou twa ansanm. Lè Jan di konsa m soti, li kite w ak Jozye. Lè Jan vin jwenn ak yon lòt moun ki vin ap pale de, lè Jozye vin jwenn yon lòt moun k ap pale mal de Jan, ou menm, kòman w ap santi w? M ap santi w mal paske se pitit Jan ou ye. Ou ta renmen pou Jan parèt pou l vin defann tèt li, e ou menm pandan w la ou ta sipoze ap defann Jan. Non, Jan se sèl bagay, Jan se pitit. Non, non, ou toujou ap defann Jan. Paske Jan pa la, ou pa vle pa pa w, moun yo ki la ap pale mal. E menm jan lè Wendyy pa la, tout fanatik chinwa yo, menm si fanatik back yo ap pale mal de Wendyy, tout fanatik chinwa yo tande, tann li, lè l vini, an ou konn sa m di w la, chinwa yo toujou gen, Y ap defann li tou. Yo toujou gen espwa sa lè King lan tounen, nou tout k ap pale a. N ap wont. Ou konn sa m di w la, se, kòman m ta di w sa? Kòman m ta defini mo sa? Se ògèy nèg, ògèy chinwa yo sa. Paske yo kwè nan nèg ki reprezante yo ap tounen kanmenm. Ap tounen. E lè l tounen, li ap tounen pou bon. L ap tounen pou bon. Yeah. Se sa chinwa yo gen nan yo menm lan. Plis ankò, sa m ka di ankò? Wendyy gentan. Gentan. Gade, wè game lan. Wè game lan. Lè w kòmanse jwe yon game, ou toujou kòmanse, w ap analize game lan pou wè kòman w ka vin pi fò. Lè w fin debloke, gen de, kòman di, de mòd ou vin debloke nan game lan. Ou vin yon pro nan game lan. Pwofesyonèl a mò. Sa vle di ou vin yon experto, kòman di a, an espanyòl, ou vin yon espè nan game lan. Se sa Wendyy vin fè. Nan game rap la, li gentan analize tout ti detay kòman li ka manipile game lan. Ou konprann sa m di w la? Kontwòl la nan men l. Li konnen si l peze bouton sa, ki moun k ap reyaji. Si l peze bouton sa, ki lòt bò k ap reyaji. Li gen kontwòl tout game lan nèt. So, pou yon moun ka vin pran kontwòl sa nan men Wendyy, Fò ta leve bonè. Fò ta leve Wendyy ou fese l atè pou fini avè l. E chinwa yo p ap kite w, p ap kite w fè sa. E la le pwoblèm. Se la li gentan gen avantaj anwo lòt atis yo. Yo, bagay Wendyy a man. Yo, kòman ta di w? Inesplikab. Inesplikab. Yeah. Sa vle di, pa gen fason pou esplike ka Wendyy a pou gen menm. Pou gen menm. E se youn nan bagay tou. E fò m di w, mwen menm mwen se yon chinwa. Ya, si yon moun ou pa t konnen, mwen menm mwen se yon chinwa. Men tou pandan m se yon chinwa tou, m ap demoutre w wi, nan ki nivo, pafwa lòt moun ki fanatik lòt atis wi, nan ki nivo lè yo rayi yon moun, sa vle di yo rayi pou ne rien, anyen menm. Mwen menm mwen se yon chinwa. Mwen m pa kache di sa, ou wè m ap di sa nan mikwo San Limit Show. Jodi a, m se yon chinwa e li se yon grenn nèg ankò. M toujou renmen tande ki se Baky. Ou wè sa m pral di a la, malgre m konnen anpil moun p ap dakò avè m, paske yo pral fè, kòman menm, ti gwo pil, ti pil. Si li gen yon nèg ki ka kanpe anfas chinwa, li pa lòt se Baky. Aprè sa, pou mwen menm, m pa di pou ou, se Baky. Si l gon nèg ki ka remèt, sa vle di lè Wendyy frap, vide yon frap, sa vle di ki ka bay yon frap, epi pou moun ka byen konprann, pou moun ka byen tande wi. Sa vle di frap la ka rive wi, ou konprann wi, ki se Baky. Sa e klè. Swiv yon bagay lè Wendyy pral lage yon album. Lè Wendyy pral lage yon album, sa l fè anvan? Li pran Instagram lan, li lage yon anons. Pa! Li gentan ba w avangou a, li pral vini. Nan 2, 3 minit. Ou konprann sa m di w la, li gentan ba w avangou a, li pral vini. E lè l lage premye mizik albòm lan, swiv byen. Li pa janm yon mizik swa. Non. Li toujou yon mizik k ap mande bif. Bif. K ap mande bif. Sa vle di vini an mòd gè. Gè. Li pa janm vini an jan de swa. Li ke ti mizik love, oh m pral tounen m vini ak ti mizik. Li toujou vini an gè, an mòd gè. Swiv sa byen pou wè. Li vini, mizik sa li lage a, èske li pa frape anpil nèg? Anpil nèg. Nan Pablo Picasso a, li frape anpil nèg. Anpil nèg. Li tou pwofite, li vini, mesye m la, m poko tonbe. Prepare nou. Se gè li ye. Men lè nèg yo, lòt nèg yo ap lage albòm, yo pa vini nan fason sa. Ou konprann sa m di w la? Yo toujou vini on lòt, ak on lòt, kòman m ta di w? On lòt ti bagay, sa vle di yo vin fè ti bagay lanmou, ti bagay slow k ap regle. Fim Wendyy yo toujou fim gè. Fim gè. Depi sou premye epizòd la. Wi, fim gè li toujou ye. Se gè. Sa vle di lòt yo k ap vini an, ou pa menm bezwen ret tann. Nan fim gè a ou konnen ka gen womans. Womans. Ou konprann sa m di w la wi? Yeah. Men se gè li ye. Epi dram. Gè. Gè. E sa Wendyy toujou fè nan chak gè pou l lage yon albòm, m swiv sa anpil. Li pa vin ak premye mizik la swa menm. Swa menm. Toujou frape nèg yo pou lè fanatik yo tande premye mizik la, yo gentan nan tèt yo, yeah, gad on mizik! Ou konprann? Tout moun tande Picasso a, tout moun di gade, oh my God! Tout moun mete men nan tèt. Wi. Ahe misye pa vini swa. Li vini an mòd gè. Lè moun fanatik yo wè gen bif. Fanatik yo toujou anlè anlè paske yo renmen bif la. Fanatik yo renmen bif yo nèg. Fanatik yo renmen bif la. Men gen fanatik tou ki pa ka kontwole e pafwa yo konn lè jan m te di w la atis ki sa vle di ki dirije pa fanatik yo. Yo vin pa ka kontwole. E pafwa menm ke nèg la ka vle lage yon bon frap, li rantre nan yon estidyo, li fè yon bagay, oo, epi djay lage. Gade, sa m swete lòt, sa m swete lòt atis yo fè pou mouvman, pou Tchimay la toujou rete cho, rete cho, kanpe fèm, solid. Se nan gè a, se plizyè moun k nan gè a, pa on sèl moun k fè gè a pou kò l. Se pa on sèl moun, jamè. Ou konprann sa m di w la, pa on sèl moun pa ka fè lagè. Ay goumen non, may goumen, non, ou toujou gon moun ap goumen avè l. Chak moun vin ak estrateji pa yo. Wendyy li gentan prezante estrateji pa l. Alèz. Nou menm lòt atis yo pwofite tou. Pwofite. Prepare estrateji pa nou. E lè n ap lage, frape nèg la k ap frape nou an. Frape. Frape l, pa pè! Oh, misye gen plis fanatik chinwa yo ap kraze m non. Frape! Baky, wè lè Baky t ap lage la. Li ta sipoze frape Wendyy fò. Fò. Frape l obligatwaman fò. Ban m di w youn nan bagay. Mwen m se yon chinwa, m pa ipokrit. E m konnen si Baky di l ap lage nan bif, li ka fè bif ak Wendyy. Sa e klè. Lirikalman nèg, mwen m toujou di sa, lirikalman, Wendyy pa ka fè yon bif ak Baky. Non, lirikalman non. Bagay serye. Ou konn sa m pral di a la, san ipokrizi, m konnen gen moun, ban m di w, lè w se yon chinwa, tande, pa kouri reyaji, fò gen konprann. Wendyy, Baky, E pou m demoutre w gen lòt jenerasyon m konnen k ap vini nan jenerasyon pa nou an, pou le moman nan ane 2000 dènyè yo la, ki ka afwonte yon bif, lè w pa kwè menm Wendyy, Baky pa ka kanpe la. Sa k fè m di sa? Pase nèg la pral yon ti jan pè pou fanatik. Men lirik, lirik nèg yo pral mete nan bagay la menn. Yow! Gen ti jèn dènyèman la ki fò menn. Gen anpil talan deyò a. Gen anpil talan deyò a. Pwoblèm nan la, i ka pa jwenn sipò de fanatik. Pase gen yon bagay de fanatik k ap regle. M se chinwa, misye pa, ou konprann wi, n ap toujou, nou pa admèt sa. Men si l gen yon nèg ki an Ayiti ki ka bif Wendyy li pa lòt ke Baky. Sa e klè. Men, m swiv yon bagay tou, m kwè Baky pa vle nan gè ak Wendyy. Li pa vle gè ak Wendyy. Li pa vle gè. Dènye mizik m te tande misye te pale de Wendyy. Dènye lèt la. Se dènye lèt, se tankou se amitye li t ap mande Wendyy. Yon amitye, yon rekonesans, rekonsilye. Rekonsilye. Ou konn sa m di w la wi. So genlè Baky pa kanpe sou sa tou, sou gè ak Wendyy. Non, papa, e fanatik yo ki ogmante bagay yo. Ou konprann wi. Lè fanatik yo ogmante epi Baky di bon mwen, bon, kòman fè fanatik ap chofe? E Wendyy, entelijan. Lè bagay sa yo, li itilize sa fanatik yo ap fè an favè pa l. Li vin parèt, e pa li k ap fè koze a. Se fanatik yo. Ou konn sa m di w la? Si Wendyy soti demen, si Dye vle di, mesye, m Ou konnen nou chinwa yo, nou renmen bif la, se vre. Men m pa gen anyen ake Baky, nèg sa yo se nèg pa m yo ye. Se nèg pa m. Ou pa konnen. Ou pa lè rive lan entèvyou, lè yo vle pyeje l, li toujou bat yon fason pou l jere sa. Gade, ou pa konnen si di sa, nan demen si Dye vle, tout fanatik chinwa yo wè di, fò nou kòmanse pa atake li men. Fò nou kòmanse pa atake Baky, wi. Men, game lan vin twò frèt. E sa menm. Wendyy deja konnen sa. E pou sa m di w li pi entelijan ke nèg yo, estratejikman li entelijan pase nèg yo. Li konnen menm si li menm li pa nan bif ak nèg yo, fanatik yo nan tèt yo, yo gen bif la antre yo, fò li toujou kite sa la. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Kite bagay la manyovre la. Tanzantan ap on ti zong, on ti zong, on ti zong, on ti zong, ou konprann wi. Paske li pa, lè li kanpe la li p ap bon pou li. Yeah. Sa w di a se reyalite. Chalè ap desann menn depi kanpe gen bif la. Menm si li menm nan kè li konnen li pa gen bif ak okenn nèg men fò li kite bif la la antre fanatik yo. Yeah. Aye fanatik yo ki pou fè mizik yo mache. Yeah. Si fanatik yo pa sou sa, tout bagay fini. Tout bagay fini. Men ban m di w yon bagay. Pou le moman, si w ap fè 3 top rapè ayisyen, kiyès li t ap ye? Mwen menm, top ayisyen, rapè, gwoup pa m. Sa se gwoup pa m wi. Lè m di w gwoup pa m, se sa m renmen. Sa w renmen. Yeah. Paske m tou, m p ap ba w manti. M pa tèlman tande mizik ayisyen. Kreyòl. Yeah, lè m di w sa, e pa paske m pa ayisyen non, m pa renmen kilti m non. Non. Men m ap ba w verite a, m ap pale w sensè, m ap pale w ak sa k nan mwen. Senserite. Yeah, senserite a m ap pale w. Men nèg m tande, e m konnen ki gen talan, e m renmen sa yo fè a, m pa kache di w, nèg m plis renmen nan rap kreyòl la, se Baky. Baky, Baky popilè. Baky, li konnen, menm si misye m konnen anpil moun pa bay respè li merite a, men se yonn nan rapè ki sipoze gen plis respè nan HMI ayisyen an, se Blaze One, Vètè a laparèy. Ah, yeah. Baky, Vètè, Wendyy, epi Toby. Ou wè m ba w 4 la, ou mande m 3, m ba w 4. Toby. 4 nèg sa yo, daprè mwen menm, se 4 nèg sa yo. Se pa daprè mwen menm non, se 4 nèg sa yo m plis renmen, mwen menm, pèsonèlman. Yeah. M ba w li la, Vètè. Li plen lòt rapè m konn tande mizik a yo, li plen lòt rapè. Ki gen bon mizik. Men nèg sa yo m plis renmen yo menm. Yeah. Bon, pou mwen menm, premye a se Wendyy, dezyèm nan se Baky. Twazyèm nan se Vètè a laparèy. On kesyon kounye a. Èske on chinwa ka renmen Baky? Ban m di w, mwen menm m s on chinwa. Wi, m konnen sa, ou ke ta di w se on chinwa e ou renmen Baky, men kounye a, se pa pou ou kesyon an non. Pou tout chinwa an jeneral. Èske on chinwa. Daprè gè a ki gen an, menm si se pa gè antre atis yo non, se antre fanatik. Èske yon chinwa ka fanatik Baky? Bon, pou mwen menm. Paske, bon, pou ka byen panse repons w ap bay la, paske gen Barcelone, gen Real. Ya. Èske yon fanatik Barcelone ka renmen yon jwè Real? Menm si jwè a fò. Ay, bif la gwo. Bif la gwo. Bif la gwo, sa vle di w ap vin soti la tankou se yon trèt ou ye. Ban m di w yon bagay. Pou mwen menm. Analize repons lan byen. Pou mwen menm, daprè mwen menm, m fanatik Wendyy, m se yon chinwa. Gade, m se yon chinwa, m pa fanatik Baky, men m renmen Baky. Èske w tande? Sa se ou kesyon e repons ou ba w la. Ya, sa vle di, m pa fanatik li non, sa vle di m fanatik li, m kanpe nan klan l, men Baky, m rekonèt Baky se yon nèg ki fò, e m rekonèt Baky antanke yon rapè ki fò nan tout rapè ayisyen. Pou mwen menm. Kesyon a nou menm kounye a, li bay repons nou. Kesyon a moun yo ka gade videyo a. Èske yon chinwa ka fanatik Baky? Fè m konnen sa. Nan kòmantè ya. Ebyen, timoun, deba nou te ka pale toujou, men m wè videyo ap twò long. Pase nou t ap fè yon deba la pou nou te kapab pote kèlke bagay ki kache nan Wendyy, nan lòt moun yo. So, nou konnen se Sans Limite Show, e pa bliye n ap jwenn videyo reyaksyon e Wendyy a sou Sans Limite Show. E nou, n ap tou di w sa tou, nou se sèl chanèl k ap fè yon bon travay nan kilti ayisyen, k ap fè videyo a reyaksyon, ni atis entènasyonal, ni atis nasyonal. Epi pa bliye abòne, pataje. Sans Limite Show! Oh, poko fini, m gen pou m di yon bagay. Oh, poko fini, mezanmi, m bliye. Gade, so, yon ti deba nou t ap fè twò, trè, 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 trè senp. Trè senp. So, deba, m konnen nou pran tèt anba, ou konprann, yon bagay, pa yon bagay ki tèlman òganize, nou pran yon gyon, nou ekri pou nou byen analize. Se sa nou, n ap panse pandan moman la, n ap pale yon fwa. Ou konprann sa m di w la, yon bagay trè natirèl. Ou konprann sa m di w, natirèl, sa vle di pa yon bagay ki te ja ekri, men kòman n ap wè ki di gyon an, ou konprann sa m di w, pa yon bagay ki fèt ak gyon. Non, nou pa fè bagay prepare. Bagay natirèl nou fè la. So, moun nan k ap gade la, gen anpil bagay nou di, m konnen nou p ap dakò. Tou kite sa nan kòmantè. Di mesye n ap pale kaka. Mesye sa nou di a fò. Pa neglije fè kòmantè sa. Alèz. Si m di yon bagay ki gen, ki nou panse menm jan avè m, kite sa nan kòmantè. Si m di yon bagay, nou di, ya, kaka nèg sa ap pale la nèt, li pa konn sa l ap di a, kite l nan kòmantè. Nou mèt kite l nan kòmantè. E pa bliye nou menm jan Kendy di a, nou se nimewo 1 nan reyaksyon. E mizik Picasso a soti, nou poko fè reyaksyon an, tout moun gentan fè reyaksyon. Tout moun gentan. Nou menm nou poko fè. Ou wè tout videyo ki fè reyaksyon, tout nèg ki fè reyaksyon deja, sa poko mache. Sa poko mache. Men lè nou fè pa nou an, e lè sa l pral mache. Wè Wendyy ap wè videyo sa. Wè. Wendyy ap kòmante anba videyo a. Imedyatman nou fè l, l ap 2 milyon. Gade, Wendyy ap kòmante anba videyo reyaksyon nou ap lage a. E pa bliye albòm lan pral lage. N ap pral reyaksyon, lè albòm lan lage nou pral reyaksyone a tout mizik albòm lan. Tout moun. E m ta renmen lè n ap fè reyaksyon mizik albòm sa, pou nou te reyaksyone albòm lan konplèt. E pa yon grenn mizik. Albòm lan konplèt. Albòm lan gen 8 mizik m kwè, oubyen 9, pou nou reyaksyone yonn dèyè lòt. Si te yon wòl tan videyo ap dire, pou nou fè l. Apre se apre nou n ap divize yo, n ap mete chak yon bò, chak tèm apa, l ap bon konsa. Men, tann sa. Lè albòm lan lage, nou San Limit Show ap fè reyaksyon pa l. E se nou menm ki nimewo 1 nan reyaksyon. Li p ap janm yo menm. E nou menm li ye. So, San Limit Show, pla, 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 pla. Abòne.